Hi Haitian Vanilla. Hi Shorey. Hi Nayu. Men mami Tololo. Hey Nayu Dazzling. Princess Steffi. Ann fè yon ti pale timoun. Ann fè yon ti pale. M fatige anpil, m fatige anpil, anpil, anpil. Bonsoir tout le monde. M swete nou tout yon trè bòn ane 2021. M swete ke nou gen sante, lapè, lanmou, lajwa lakay nou. E sitou pou nou demaske tout jalouzi, egoyis, gwo venn lakay nou. Pou nou kite lanmou antre ane 2020 an pou bagay yo mache pou nou. Paske lè w egoyis, ou gen gwo venn, ou gen gwo kè, ou jalouz, ou konprann, ou pa ka bat bravo pou siksè moun, sa anpeche ke ou menm siksè antre lakay ou, sa anpeche ke ou menm ou fè siksè. So m swete ke nou retire tout vye mès sa yo lakay nou, vye jalouzi sa yo. Lane dènyè, pou nouvèl an, m te fè yon ti pale ansanm avèk nou, ane sa m di fòk mwen fè l ankò. E se toujou sou IG live mwen toujou fè l. So m swete nou retire jalouzi lakay nou. Lè nou wè yon moun ap fè siksè, sa pa deranje nou. Sa pa ban nou pwoblèm, sa pa anpeche nou. Paske siksè pa tout moun p ap janm menm jan avèk pa w. W ap fè siksè nan fason pa w. W ap fè siksè jan ke ou kapab. Ou p ap janm ka fè siksè jan ke yon lòt moun fè l. Ou ka fè l pi byen ke sa l fè a, men l p ap janm menm jan. Pa janm bat pou fè siksè menm jan avèk yon lòt moun. Pa rayi yon moun pou siksè l. Pa pè di Bondye mèsi pou siksè yon moun. Ok? Bat bravo lè moun fè siksè. Menm si w pa bat bravo piblikman. Bat bravo anndan chanm ou pandan w ap lapriyè. Di Jezi, mèsi pou entèl. E di l ak tout kè w. Mèsi pou entèl. Mèsi pou chanjman ke w pote nan lavi entèl. Mèsi pou siksè ke w mete nan lavi entèl. Mèsi pou pòt ke w ouvè nan lavi entèl. Mèsi pou li, Senyè. Men m vin devan w pou mwen. M vin devan w pou sesi. M vin devan w pou sela. Epi lè w ap priye tou, ban m ba w yon ti sekrè, pa mande Bondye byen. Pa mande Bondye, fi sa si l pa sispann rele m. Pa mande Bondye byen materyèl lè w ap priye. Toujou mande Bondye sajès, lanmou, akseptans, imilite. Pa mande Bondye byen materyèl. Lè w mande Bondye byen materyèl, li pa bon. Li pa bon pou ou. Espirityèlman, li pa bon. Pa al devan Bondye pou di, Jezi, m bezwen yon machin, m bezwen yon kay. Pa priye pou bagay sa yo. Mande Bondye benediksyon. Machin vin ak benediksyon. Kay vin ak benediksyon. Èske w konprann sa m di w lan? Mande Bondye sajès. Mande Bondye konpreyansyon. Di Jezi, ouvè pòt ki fèmen yo pou mwen. Fèmen pòt ki ouvè ki pa sipoze ouvè. Ok? Mande l pou l fèmen pòt ki fèmen, ki ouvè, ki pa sipoze ouvè. Paske gen anpil pòt ki, nou toujou ap di Jezi ouvè pòt, ouvè pòt, ouvè pòt. E pa tout pòt ou bezwen ouvè. Se pa tout pòt ou bezwen. Se pa tout pòt ki ouvè k ap kapab itil ou. Se pa tout pòt ki ouvè, ki ouvè pou avantaj ou. Pa mande pòt ouvè sèlman. Di Senyè, fèmen pòt ki ouvè, ki pa sipoze ouvè yo. Paske gen pòt ki ouvè sou la destriksyon. Gen pòt ki ouvè sou chemen jalouzi. Gen pòt ki ouvè sou chemen aksidan. Gen pòt ki ouvri sou chemen lanmò. Gen pòt ki ouvri sou chemen pòvrete. Gen pòt ki ouvri sou chemen lanmò. Tout sa k pa ta sipoze nan lavi w yo, gen pòt ki ouvè sou yo. So fò w mande Bondye pou l fèmen pòt ki ouvri, ki pa sipoze ouvri yo pou ou nan 2021 an. Mande l pou l ouvri pòt pou ou. Pòt de benediksyon, pòt damou, pòt dimilite, pòt de sajès, pòt de konpreyansyon, pòt dakseptans, pòt de jalouzi yo ki nan ou yo pou l fèmen yo pou ou. Paske anpil fwa jalouzi k nan ou an tèlman fò, tèlman pwisan, li anpeche w pwogrese, li anpeche w avanse. Paske w tèlman gon jalouzi, kè w nwa. Kè w nwa, jalouzi a fè w nwa. Li fè w pa ka wè pwogrese yon lòt moun. Si w pa ka wè pwogresyon yon lòt moun, kòman w pral fè wè pwogresyon pa w? Si zye w pa ouvè ase pou wè yon lòt moun k ap pwogrese, kòman w pral fè wè pou pwogresyon pa w? Si jalouzi k nan kè w la anpeche ke pou w wè ke moun sa travay, li merite lanmou, li merite sa k ap rive l la, li merite pòt k ap ouvri pou li yo, li merite pòt k ap fèmen pou li yo. Kòman w pral fè ou menm pou w aksepte pou pòt ouvè pou ou? Si chak lè w gade yon moun, ou gade l ak yeux de jalousie, yeux de pa, ou pa gen tanperans pou li, ou pa gen akseptans pou li. Si chak fwa w gade yon moun, ou pa janm ba yon moun yon chans nan tèt ou, nan kè w, kòman ou menm yon moun pral fè ba w chans nan tèt pa l, nan kè pa l? Pa bliye, benediksyon se konsa l ap pase. Konsa l ap pase.